Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, gras a Dye. Jan nou kapab wè l lan, se LK ki tounen nan kay lan ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m ale pi lwen, mwen vle di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou like, e mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m anpil plezi. Anpil fwa, nou konn ap plenyen, nou konn ap di moun pa gen tan pou nou. Zanmi nou pa gen tan pou yo pale ansanm avèk nou, pou yo ekri nou. Oh, pafwa nou konn ap bay tèt nou pwoblèm pou sa. Men, m vin di w sa, souvan fwa, se paske ou menm ou gen twòp tan lib ki fè ke ou wè lòt yo, yo pa gen tan pou ou. Pafwa nan tan lib ou an, moun sa li menm li okipe. Kòman ou konprann ke moun sa li menm li pral gen tan pou l ap plede ekri w san ke li pa pral di w yon bagay ki enpòtan, san ke li pa bezwen w vrèman? Ou menm, pou sa pa rive w, pou pa plede rete ap veye apèl moun, rete ap veye moun ekri w chak jou, ou dwe bay tèt ou okipasyon. Se vre ke ou ka pa gen yon travay pou ap leve chak jou pou al travay nan yon biwo, men ansanm avèk telefòn ou gen nan men w lan, ou ka bay tèt ou yon travay. Ou ka fè yon biznis an lin, ou ka aprann tou sou telefòn nan. Nan tan ke ou ta pral rete w ap veye mesaj moun, veye apèl moun, pran ti tan sa, aprann yon bagay, fòme tèt ou. Bye bye tout moun! Mèsi paske w te pran yon ti tan pou te gade videyo sa. M swete ke ou abòne ansanm avèk chanèl lan, ou menm ki poko fè sa. Like epi kite yon kòmantè pou mwen, m ap reponn.